kouche m la. Tout jounen lakay la se pale anpil, maltrete m. Tati li va fè Kati anyen. Kati mèt sot lekòl, li poze, li fè manje kite pou li. Se sèl mwen. Menm si granmoun sa se rayi rayi m ouff. M vin jwenn manman m papa, m vin jwenn manman m. Leson sa yo tèlman fò m pa konn sa m pral di papa m si m pa pase nan egzamen sa. Mwen an, papa, apre m fin granmoun pou kilè m ap travèse tout kalite bagay sa yo. Ata bagay pi yo, Bondye gade, yon douzèn soulye, yon douzèn soulye, gade depi w jwenn sou sèl grenn pou jwenn grenn gòch la, men grenn dwat la menm ou pa konn kote l ye. Ou pa konn kote grenn dwat la ye, sèl grenn dwat la se yon kondisyon, w a di se yon dyab k ap travay nan kay la. Lè w gade w konte m dja jwenn 8 grenn gòch deja. Men sa yo m renmen se 3 sèl m jwenn nan yo se 3 grenn gòch. Kounye a la y apral rele m granmoun e 2 grenn gòch la kounye a m ap mete m ap di yo mete m pa ka pa al nan vye fèt la. M pa ka pa al nan fèt la lè w rive w pral mouri. Bon lè w rive w pral mouri. Bon si w pa degaje w pou gentan fete. Si m kite fèt la pase m pa al fete. Bon m ap gentan jwenn lòt ankò nan semityè pa fete. A di la si m pa ale la, m pa ta degaje m la, m mete de grenn gòch la pou m ale. Moun mèt pale, zafè a yo. M ap reziyen m pou ale konsa. De grenn gòch la. M ap reziyen m ap pran non sa, ya e non sa, de grenn gòch. Dwat e gòch, granmoun divès pa man. Bon papa, sa w gen w ap plede pale anpil konsa depi lè m sot lekòl la m tande w ap plenyen w pale anpil. M byen kontan ou mande m sa m genyen m ap plede pale anpil konsa. M byen kontan wi poutèt ou entèlijan anpil. Paske sa k fè w entèlijan anpil, m ka di w sa, paske ou tande m ap pale w, sa te sa rete w mal, se papa w mwen ye. Ou gen rezon pou di sa. Men m ap esplike w pitan. Ou wè mak soulye sa? Soulye sa depi kote yo voye l ban mwen an, yo di m konsa, se Jòdann yo rele. Jòdann nan se yon klas nenpòt kote ou rantre ou ka rantre ake l. Jòdann nan, ou gen dwa pran l sou palè prezidan, ou ka mete l. Ou ka bon depi yo fin ban m gade l tankou grenn jan e nan malèt m toujou sere l. Men lòt jou lè m vin pran nouvèl yo envite m nan vye fèt la, m pran l mete l bò tèt an mwen anba kabann nan. Bon kounye a m chèche l, vire tounen m pa wè l. Chè pran l, pran isit, pran lòt bò, sèl grenn gòch nan tenis yo pou m al jwenn nan kay la. M pa ka jwenn dwat yo. Bon papa, genlè w pa chache byen? M chache m pa wè l. Pa gen kote m fouye anndan kay la m pa wè l. Si w kwè se manti ay gade anba kabann yo vire tout bagay pou wè sèl grenn gòch yo wap jwenn genlè son bagay. Fò di son bagay. Sa map di w pitan wè ou menm ou menm e tout moun fèt ak destine w. Ou se Kati, love se love. M pa ta renmen Pandan w anndan bout kay la ansanm avè w, ou se yon pitit mwen renmen anpil. Lè w gade yon granmoun ki koumanse granmoun, ou gade wè li gen bèl matmwazèl sa yo, a se figi w ki leve. Men pandan figi w leve a tou, e m ta renmen di w, m gen de bagay, lè w depi jan lè w ap vire tounen an, ki pa rete m byen. Sa k fè l pa rete m byen, toujou gon sèten de jenn gason k ap vini andedan kay la. Depi se bagay sa yo menm ki fè tout afè m pèdi anndan kay la. Ou pa ka konn ki moun. Pafwa mal fini an, ou di mabouya tèt anba, ou pa konn kiyès ki mal e femèl. Y ap rantre anwo nan kay la, ou pa ka konn ki moun yo ye. Bon nan sa la, men tout afè m pèdi. Men sèl sa m rete kòm Bondye. Bon m pa jwenn parèy a. Alò la ou menm sa m ap di w, lè w wè y ap vini nan kay la, mezire, pa rantre w nan pwogram renmen, se lekòl mete w. Fè lekòl w, e lòt tifi a m pral li al chache l. Love. M pral li al chache Love poutèt san Love, kay la ap mal mennen. M pa ta vle pou la san konpayi anndan kay la. Epi gran sè w menm ki te ka ba w dè egzanp epi li pa la nan lakou a, m pral chache l lòt bò bò manman l nan kote l ye a. Alò si w ta gade w wè m ap vire tounen la, fò m al chèche l pou gen konpanyen. Ou wè la m grangou si l te la, nenpòt jan w te ka tande, èlkile m te gen espwa. Ou vle ede mwen la, epi w t al chache pou wè. Epi ou ta chache pou andedan pou wè. Kòm ou ka gen bon zye pase w, pou wè si w wè lòt grenn nan pou. E sa, wi, sa m renmen. Se sa w renmen, papa? Jòdàn wouj, Jòdàn jòn. Jòdàn jòn. Ban m al gade sou mwen la. Wi. Si w jwenn Jòdàn jòn nan pou mwen jodi a, m pase. Bon, m pa wè l non. Papa, m pa wè l non. M te vini non, si w pa wè l, m te deja konnen li pèdi. M pa wè l. M deja konnen li pèdi, lè m retounen wè li pèdi. Gade bon pawòl sa pou mwen. Sa e bon grenn nan, sa e bon jòdàn nan, sa e. Sa e bon jòdàn nan. Sa fèt ak bon materyo. Sa wi. Sa wi. I bèl wi papa. Ebyen papa ba w pa konn achte rizib non, tout sa papa w gen e bon bagay orijinal yo ye, tout bagay. Sa, sa si m ta di w konbyen koute wa sezi. Wa sezi. Sa e nan bon yo. Vrèman Jòdàn nan e sa. Li jòdàn li jòn. Mwen sa wi papa. Jòdàn li jòn. Konbyen sa w pral fè? M pral pije sòti, m pral wè si m jwenn lò pou lò ka akonpaye w nan kay la, dam ou gen gou la. Panse w ta fè kichòy pou anba mwen. Alò, m ap rive lòt bò a la, m ap rive pou al wè kote m jwenn lò, fò lò vini nan kay la. Si jodi a, si e madanm nan ki pou pran baton lòt bò a ki pran baton, si e lòt ki pou pran baton pou yo pran baton. Alò m ap vire la ou menm ki rete dèyè, mete tenis la andedan pou mwen. M pa ka dekouraje pou m voye yo jete, voye yo sere pou mwen, m ap vini tande. Ok, papa, pa gen pwoblèm. Ok. Ok. Ban mwen sere tenis la pou papa. Kontinye paske papa sere lò. Men! Men men! Men men! Men men! Ah, nèg sa yo la, bagay ap pou andedan yo, bon, m ap pase grangou lòt kote, kanmenm tout afè m rete la, m ap soufri. Ki kote Love? Se ou m vin chache. Kote Love la ye a? Kot Love? Love. Konsa. Sa gen papa? Se ou m vin chache. M pa ka viv san ou nan kay la. W ap plede bat mwen. M pa ka rete san ou nan kay la. M ap tounen lakay la papa, w ap di pou mwen tounen lakay la. Non, m vin chache w se pou n ale. M pa pral lakay la ankò. Se pou mache pral lakay la. Pa fè m fè move san. Pa fè m fè move san, Love. Pa fè m fè move san. M granmoun, pa timoun. Avè m te lakay la papa, w ap leve men sou mwen. Poukisa m t ap leve men anwo? Zanmi non, di m pouki m t ap leve men anwo? Èske se paske ou wè m mechan, yon granmoun ki pa kontwole m ye, oubyen se lòd m t ap mete nan dezòd? Mache pou n ale lakay la. Se pa maltrete m ap maltrete w, mwen renmen w bon timoun. E pou sa w pa janm fè katye anyen, kou y a tout jounen se mwen, tout jounen se mwen. Gade pou mwen, depi maten m leve m anvi manje, m pa jwenn moun pou ban m manje. Kati se lekòl ay l ap okipe maten apremidi li vay nan mwen. Men se ou ki atende w, leve pou n ale. Se ou k pran swen mwen, ou pa ka kite m konsa. Leve mache n ale lakay. Mwen te pou fè yon bagay ankò m ap retounen vin jwenn manman m ankò paske mwen m pap rete lontan paske w ap plede maltrete m, Kati ou pran tankou ti bondye, se mwen k pi mal la. Se mwen k pi mal la. Lekòl la, l ap rete. Men i ka fè manje yon jou, i ka leve fè manje a tou. Lè w gade m mouri, e ou l ap pran itil. I ka fè manje yon jou tou. Lè m rive la, m konnen depi w lakay la, m konnen m gen espwa, m ap manje, m ap bwè. Men si lè ou pati pati w e mwen k rete nan kay, pa gen moun k ap okipe m. Sa sa vle di la? Bourik fè pitit li pou dwa l poze. Si m gen bann medam sa yo la pou m ap pase mizè toujou, pou ki m te genyen nou la?